Bonjou, bonswa tout zanmi m yo. Sa depan de kote w ap tande mesaj la pou maten an. Non pa m se Ramonel Cadet. Nou konnen, nou gen yon inisyativ nou la, se pou ansenye w, fòme w. Paske pa bliye non paj nou se Learn Make You Perfect. Konprann mwen? Toutan ke w ap aprann, w ap kapab ka prezante tèt ou, w ap konnen anpil enfòmasyon, anpil bagay ke ou pa t konnen. Donk, yè ki te 28, jou ki te 28 avril 2020, te gen yon jounal ofisyèl ki te sòti, kote yo t ap bay restriksyon sou kesyon imigran. Sou kesyon imigran, sou kesyon de rantre sòti nan peyi Brezil avèk kèk lòt peyi. N ap yon ti jan eskize m paske nan moman vwa m pa bon. M gen yon operasyon ke m apèn fè. Donk, m pa t menm la pou m t ap pede pale. Konprann mwen? E fini tou, gon ti grip k ap fatige m, e sa k fè nou tande vwa m konsa. Donk, atravè anpil moun ki mete sou rezo sosyo yo, de restriksyon Brezil pran, konprann? Pafwa gen moun yo ki chanje pawòl yo. Donk nou menm, nou menm nou pote. Donk nou menm nou te jije bon pou nou te kapab pote enfòmasyon sa pou ou tradui, kote w ap kapab li yo menm atik yo, w ap kapab li yo an fransè epi w ap konprann tout bagay, ou p ap bezwen moun ki pral di w men sa ki pase. Donk nou genyen la, n ap wè, Les chefs de la chambre civile, de la présidence de la République et de la justice et de la sécurité publique, des infrastructures et de la santé, dans l'exercice des pouvoirs qui leur sont conférés par l'article 87, paragraphe unique, points 1 et 2 de la Constitution et article 3e et article 35, 37 à 47 de la loi numéro 13844 du juin 2019 et compte tenu des dispositions de l'article 3e, point 6 de la loi numéro 13979 du 6 février 2020 et considérant de la déclaration d'urgence de la santé publique d'importance internationale par l'Organisation mondiale de la santé le 30 janvier 2020 en raison d'une infection humaine par le coronavirus SARS COVID-19. COVID-19. Considérant qu'il s'agit d'un principe de la politique nationale de la sécurité publique et de la défense sociale prévu au point 6 de la légende de l'article 4 de la loi numéro 13675 du 11 juin 2018, efficacité dans la prévention et la réduction des risques dans les situations d'urgence pouvant affecter les vies des personnes. Nou prale. Considérant la nécessité de mettre en œuvre des mesures sanitaires pour répondre à la pandémie du COVID-19 prévue par l'ordonnance numéro 356 GM MS du 11 mars 2020 du ministère de la Santé et vu la recommandation technique et motivée, l'Agence nationale de surveillance de la santé avisa par le biais de note technique 7 2020 SEI GAPIC DP Anvisa du 23 avril 2020 avec la recommandation d'une restriction exceptionnelle et temporaire à l'entrée dans le pays. Èske nou tande? Se yon restriksyon tanporè à la rentrée du pays. Se yon restriksyon tanporè yo pran pou rantre Brezil, kote ke y ap evite pwopagasyon an. Pa bliye ke Brezil ta prèske klase nan tèt peyi ki gen plis moun ki enfekte. Yè mwen t ap fè nouvèl, m kwè nou te gentan nan nenpòt 78 mil ka. Nou te gentan nan nenpòt 78 mil ka. Donk, apati de jodi a, nou ka gentan nan 80 mil ka. Lè nou di 80 mil ka, mezanmi, se pa jwèt, se 80 mil moun ki enfekte. Fòk nou tande sa byen. Donk, peyi a oblije pran de restriksyon pou yo kapab wè si yo ka kontwole maladi a. Pa bliye, avèk enfòmasyon sa tou, nou ta wè Prezidan Donald Trump, li ta vle anpeche de vòl Brezil vè Lèzetazini, paske gen toujou, malgre nou tande gen epidemi an, men pafwa toujou gen avyon ki vole. Konprann mwen. Rezoud. Atik 1. Cette ordonnance prévoit la restriction exceptionnelle et temporaire à l'entrée d'étrangers dans le pays comme prévu du point 6 de la légende de l'article 3 de la loi numéro 13979 du 6 février 2020. Article 2. Il est restreint pour une période de 30 jours l'entrée dans le pays par voie aérienne. Lè nou pale de voie aérienne, nou konnen, se la avyon. De voie aérienne des étrangers, quelle que soit leur nationalité. Gade sa byen pou mwen. Anpil moun ap pale de Ayisyen, moun yo sèlman di Ayisyen. Se sa ke m pa dakò lè moun y ap bay enfòmasyon, mwen menm mwen pa dakò l. Paske mwen la, mwen la kòm yon moun, mwen vle ede nou. Donk, e pwofesyon mwen, se pa sa, se pa ban nou nouvèl. Men si m genyen nou sou paj la, gen nan nou k toujou ap poze m de kesyon, men sa nou tande, èske se vrèman. Donk, mwen menm mwen la pou m enfòme nou tou. Pa bliye paj la la pou li enfòme nou. Konprann? Ansenye nou e enfòme nou. Se poutèt sa nou kreye paj la. Ok? M ap reli atik la pou nou wè. Il est restreint pour une période de 30 jours l'entrée dans le pays par voie aérienne des étrangers, quelle soit leur nationalité. Toulèka, moun ki te mete pòs ki pale de Ayisyen yo, yo mèt retire l. Pale de, yo pale de etranje jeneral. Donk, mwen menm, mwen se yon moun ki viktim nan ka sa, paske m te gen moun pou k te rantre nan moman sa. Donk, atravè de epidemi an, vwayaj yo pa ka fèt. Men sa pa vle di ke moun nan, li pral pèdi vwayaj li. Kanbyen menm, lè maladi a fon bese, gen de restriksyon, konprann mwen, de enfòmasyon yo pral bay, konprann mwen, pou nou kapab wè kòman nou kapab fè. Pa bliye, paj la la se pou l ansenye w e sèvi w. Nan moman kowonaviris la, yon bagay k ap domine lemonn, se tout dwa m pou mwen ba ou kèlke enfòmasyon tou. Paske nou jwenn kèk enfòmasyon, men toutan moun k ap swiv mwen yo tou, y ap bezwen de enfòmasyon nan men mwen paske yo konnen mwen nan peyi a. Ok. N ap prale pou atik 3. Atik 3, La restriction dont traite la présente ordonnance découle d'une recommandation technique et motivée de l'Agence nationale de surveillance sanitaire. Avi sa, pour des raisons de santé liées au risque de contamination et de la propagation du coronavirus COVID-19. Nan lang pòtigal, nou di COVID-19. Atik 4, restriction de entrada no país. Nou pale li la. Restrição de entrada no país se aplica ao brasileiro, não se aplica ao brasileiro nato ou naturalizado. Pa bliye la, restriksyon yo pran, se pou de etranje, de etranje yo pran ni. Se kon de etranje ki kapab e vle rantre nan peyi a nan moman yo entèdi l. Yo gen yon peryòd de 30 jou yo entèdi pou moun pa rantre. Men yo di nou restriksyon sa yo pa pou moun ki brezilyen oubyen ki vin brezilyen. Pa egzanp, si m se yon Ayisyen mwen natiralize, si pandan kriz la mwen te ale nan peyi mwen. Donk, mwen menm mwen ka rantre isit la san pwoblèm. Se sa yo di. Sa, brasileiro nato ou naturalizado. Li pa aplike pou yo. Imigrante com residência de caráter definitivo por prazo determinado ou indeterminado no território brasileiro. Ok? E, jan m ap di nou an, dekrè sa, li pa aplike pou yon imigran ki rezide nan peyi a, oubyen ki avèk yon rezidans definitiv, ok, ki definitiv oubyen endefinitiv nan teritwa brezilyen an. Donk, dekrè sa pa aplike pou yo silvouplè. Dekrè sa plis aplike pou moun k ap rantre nan peyi a, konprann, san viza, oubyen vrèman ki kapab genyen yon viza. Ki kapab genyen yon viza, donk ki potko nan peyi a, ok? Se la n ap wè, nou pale de rezidans karaktè definitif pou prazo determinado ou indeterminado. Paske yo p ap pale m de viza la. Pa egzanp, yon moun ki gen viza, ou retire viza a, ou te retire viza a nan mwa janvye, fevriye, mas, ou pa t gentan vwayaje. Donk, pawòl sa se pou ou li ye, ou mèt kalme w paske gen yon restriksyon yo pran de 30 jou. Bon, apre sa, yo pral di sa y ap di a. Donk, mwen menm pa bliye mwen la pou m ansenye w e enfòme ou. Ok? Profissional estrangeiro em missão ao serviço de organismo internacional, desde que devidamente identificado. Pa egzanp, yon pwofesyonèl etranje ki te an misyon, oubyen ki te ka nan travay nan peyi, nan lòt peyi, yo pa gen pwoblèm pou li rantre depi li ka pwouve li gen yon papye ki otorize l, ki pwouve ke li t ale travay, l ap rantre. Donk, epi tou, fonksyonè etranje, yon fonksyonè etranje, funcionário estrangeiro acreditado junto ao governo brasileiro. Estrangeiro, cônjuge, companheiro, pai, filho, cujo ingresso seja autorizado especificamente pelo governo brasileiro. Ok? Nou genyen tout ka sa yo. Moun sa yo, yo p ap gen pwoblèm pou yo rantre. Ok? Desde que saída área internacional do aeroporto e que o país destino admitir seu ingresso. Ok? Donk, n ap fin li pou ou. N ap fin li. Atik 1. Cette ordonnance prévoit la restriction exceptionnelle et temporaire à l'entrée d'étrangers dans le pays comme prévu au point 6 de la légende de l'article 3 de la loi numéro 13 979 du 6 février 2020. Ok? Donk, m panse nou genlè te gentan li sa yo. Nou li yo deja. Nou li yo. Donk, nou genyen yo la. Ok? Nou genyen. N ap genyen yo. N ap li pou ou. Ok? N ap genyen yo la. An nou li ansanm. Ok? Il est restreint pour une période de 30 jours l'entrée dans le pays par voie aérienne des étrangers, quelle que soit leur nationalité. Ok? Nou genyen sa yo la. Brézilyen né ou natiralize, li pa aplike pou yo. Wè. Wè. La restriction d'entrée sur le territoire ne s'applique pas. Brésilien né ou naturalisé. Immigrant avec une résidence permanente pour une période fixée ou indéterminée sur le territoire brésilien. Professionnel en mission au service d'une organisation internationale pour autant qu'il soit dûment identifié. Jan nou te li l pou ou talè a. Employé étranger accrédité auprès du gouvernement brésilien, étranger, conjointe, partenaire, fils, père ou curateur d'un Brésilien. Donc, l'entrée est spécifiquement autorisée par le gouvernement brésilien compte tenu de l'intérêt public et de l'intérêt public, de l'intérêt public, titulaire d'un registre national de migration, transport de marchandises, passager en transmis international tant qu'il ne quitte pas la zone internationale de l'aéroport et que le pays de destination admet son billet. Donk, nou kapab fin li sa yo nèt, nou menm. M ap kite link lan nan deskripsyon an pou nou. Nou kapab li yo pou kont nou. Nou kapab li yo pou kont nou. Lè sa m panse n ap plis eseye konprann tout bagay ki pale yo la. Donk, n ap wè tout moun ki te siyen nan dekrè sa yo. Donk, tèks la, li tradui pa mwen menm. W ap wè kote la, li tradui pa mwen menm. Tèks la tradui. Donk, se sa. Nou gen rès ke nou pa li, nou panse ou menm w a kapab li yo pou ka plis konprann, pase nou panse w ap li kanmenm. W ap li kanmenm. Ok? Donk, se sa. Se enfòmasyon sa m te pote pou nou jodi a. Konprann? Se enfòmasyon sa m te pote pou nou. Konprann? Se enfòmasyon sa yo pote pou ou jodi a. Ou kapab eseye konprann. Lè ke moman yo di a, gouvènman entèdi Ayisyen rantre, se pa Ayisyen. Gouvènman entèdi etranje rantre. Men nan etranje sa yo, nou kapab di yo, yo byen detèmine. Ebyen, se te zanmi w, frè w, pwofesè Remonel Cadet ki te ansanm avè w pou l te kapab enfòme w pou ou menm pou w pa doute de bagay ke y ap di nan moman yo, konprann mwen. Se te yon plèzi pou m te avè nou. M ap di nou, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. Nou menm, nou kapab telechaje l, nou kapab antre sou li pou nou kapab wè tout jan enfòmasyon yo. Se te yon plèzi pou m te sèvi w. N ap rewè yon lòt fwa pou yon videyo pa twò lontan. Babay, pase bòn jounen.